Dezyèm mezi byenveni ou menm ki ap gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou paj ou a ki se Lido Production. M ap mande w pran tan w, pran san w pou gade videyo sa epi tande kisa n ap di a jis pou ka konprann li. Demwazèl sa w ap chita ansanm avèk mesye sa. Mesye a se gran frè l, li se ti sè mesye a. Li gen 16 an. Rale ti chèz ba w, ann tande. Kisa? Kès? Ti kouzin, kòman w ye? Kouzen m mesye. Kouzen. Sa k ap fèt la kouzen? Sa k gen nèg la? Sa k ap fèt menm? Sa fè lontan m pa wè w. Monchè, ou konnen nou koze yo man. Ou fè sa ki bon. Ki bon sa? Men kòman lavi a maltrete nèg mwen. Monchè kouzen, kòman w manke pa jwenn mwen la kouzen? Travay m pral travay papa. Kòman w manke pa jwenn mwen la kouzen? A monchè, mwen pa ta ka di m vin lakay ou la. Si w fè pise la deyò la, w pa jwenn mwen non. Nèg yo ap, lè y ap touye sou mwen la paske m pral travay la. Antouka kouzen, m kontan wè w anpil papa. Monchè mwen osi papa, mwen poko satisfè non papa paske m poko pale menm. Sa k ap fèt? Sa se gwo nèg sèlman k ap fèt wi. Gad ti kouzin menm. Ki bon kilè l gentan fè demwazèl sa? Konnen papa, ti fi e konsa yo ye papa. Waw! Kouzin, sa k regle menm? Kòman aktivite yo ye pou ou? Wi kouzen, poze. Ou anfòm? Wi. Non depi m parèt la m gentan wè w anfòm. Kouzen, kouzen. Ah, sa k ap fèt la kouzen? Di m non papa. Konnen, n ap toujou anba tan wi. Sa k ap fèt la? Fè gwo nèg. Nou poze monchè, ki bò gwo nèg sa, ou konnen men, ap fè efò men. An palan de sa, an palan de sa, kisa w bwè la kouzen di mwen? Monchè, nenpòt ki bagay ki te ka ye, ou konprann sa m di w la kouzen? Tande non sista, e gen a 4 an ou konn kay pou mwen, m pral travay, lè travay mwen rive sou mwen, mwen ak kouzen m, fè manje, ou konprann sa m di w la? Fè ti pale ak kouzen mwen, m ap vini paske lè travay mwen rive sou mwen, dakò? Bay kouzen m ti bwè wa konn. Yo. E kouzen, tande non kouzen, istwa non kouzen. Kay pou ou, alèz, ou pa dakò non kouzen. Bagay enpòtan wi papa. Tap gad yon bèl seri la. Kouzin dim non, sak regle menm? Kòman fanmi yo ye? Ou pale avèk moun yo anba menm? Wi m pale avè yo, men pa twò tan. Kouzen. Kouzen. M pral travay, ou konnen w alèz wa kouzin ou la m ap vin tande. Ah monchè, m pap santi m alèz monchè. Ah monchè, kouzen m ap vini. Yeah, pa gen chwa non menn. M pap kite w fèmen non, m ap ban nou sèvis la. Bon, mwen te kapab di tout bagay anfòm wi, konnen nou la. Men wi. Humm. Se konsa gran frè a te vin sòti. Li kite kouzen an nan kay la ansanm avèk ti sè l la. Men, toutan ti sè a chita, l ap gade nèg la, l ap gade kouzen an ansanm avèk yon souri. Nan kè l, kisa l ap di? Waw! Nèg la fre. M santi m ta manje l. Epi kouzin, li tèlman fè yon chalè wè isi a. A kouzen! Sa w di la? Bon nan kay ou a tou santi chalè kouzen. Retire chemiz lan sou ou epi. Non, pa enkyete w, m santi m byen jan m ye a paske ti van toujou pase la, ou konprann sa m di w la. A. Non kouzin, m kapab. M santi m byen jan m ye a, ou pa bezwen enkyete w dakò? M santi m byen jan m ye a. M byen. Moun yo anfòm kouzin? Konnen. M byen jan m ye a dakò? Kouzin, w fèk nan sot ou di kò w santi chalè, poukisa w pa retire chemiz lan sou ou? Non. Non w ap swe. Non m santi m byen jan m ye a, m byen dakò kouzin. Retire sou ou kouzin, w pa retire. Non, non, non pa enkyete w, talè m a retire l talè, men pou kounya m santi m byen dakò? Dakò. Ebyen kòm kouzin w te di pral retire w fè w bwè talè, mwen aprann pou ou. Ok dakò, m asepte wi. M mèt degaje w wi. Ok. Bon sa kap pase ti kouzin nan la? Yon timoun konsa mezanmi. Wap vini sa ki mal la ti fanmi, ti fanmi m ye jim chita lap pase men sou mwen, pase men tou. Bon sal gen nan tèt li, sal panse? Antouka, m ap swiv. Pandan kouzen an chita nan salon an, li te poze tèt li yon ti kesyon. Poukisa kouzin nan t ap manyen l konsa? Se kesyon timoun ke l ye. Men, nan pati sa la, ann swiv reyaksyon kouzin nan, ki antre nan chanm nan, ki pran vè lan ansanm avèk diven an. Nou wè ke li mete diven an nan vèso a. Men, ki entansyon l? Kisa k pral pase? Poukisa li vide diven an depi nan chanm nan? Ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè. Di nou nan yon kòmantè. Pataje opinyon pa w ansanm avèk nou tou. Di nou kisa nou wè. Kisa nou panse ki pral pase? Pandan ke demwazèl la ap veye, li fouye men nan gabe tè la ki nan chanm nan. Li rale yon bagay. Ann swiv ansanm avèk mwen, jis pou nou ka wè kisa ke li rale. Oke, men nou wè li gen yon ti foum mare nan men l. Nan ti sachè sa ke li genyen mare nan men l nan, nou pa konn kisa ke li gen ladan. Nou wè ke li pran yon ti priz, li vide l nan vèso bas kote l ap pote diven an bay kouzen an. Sa ke li mete ladan l, se yon pwazon oswa yon dwòg jis pou l dwoge l, jis pou l ka fè sa ke li anvi fè a. Mezanmi, pa ale, ann swiv ansanm avèk mwen. N ap gade la, li vire, li pral ouvri pòt la pou l pote diven an bay kouzen an. Rete jiska lafen. M garanti w ke ou p ap regrèt. Mèsi, kouz. Aprè ke kouzen an te fin pran vèso a nan men l ki gen diven an, li te di l bèl mèsi. Epi poutan, li pa janm konn sa k pral pase l. Li pa janm imajine l ka gen yon bagay ki kapab rive l avèk reyaksyon ke kouzin nan te kòmanse pou pwomèt li a. Rete jiska lafen, jiska lafen videyo a. Sa e bon wi kouz. Wi kouz, sa e bon wi. Pa dat m pa pran ti gwòg ansanm avèk nou bò isi a non. Wi, wi konsa. E gou wi. Kouzen an menm ki pa konn sa k ap fèt la. Li sèlman rete l ap bwè, li pa panse avèk anyen. Gade kòman demwazèl la pa avanse bò kote l. Paske l gentan konnen sa l fè nan diven an, li pa ka pa bon sou kouzen an menm. Men mezanmi, lè yon bagay pase konsa, avan nou aji, aprann poze kesyon pou nou konnen kòman sa fè rive avèk kòman li pa rive. Ann swiv ansanm avèk nou. Ou gentan ye kouz? Non, m alèz. M alèz wi kouz. M alèz. Mèsi anpil kouz. Kouz ou ye dòmi la, dòmi la. Alèz. Ay, fè yon ti kouche kouz. M p ap kouche kounya. Lè fè yon ti kouche. Alafen, sa ke li mete nan diven an, li gentan bay kouzen an yon gwo dòmi nan zye. Mezanmi, gade istwa! Gade bagay yon timoun 16 an konnen pou l fè. Hein, kote mond sa prale? Li konnen pou l sedwi kouzen an ansanm avèk dwòg, jis pou l ka rive vyole kouzen an. Yon bagay ke kouzen an pa menm vle. Li fòse l. Kote mond sa prale? Ou menm k ap gade videyo sa, li posib pou kite opinyon w nan yon kòmantè. Jis di kisa ou panse avèk kisa ke ou pa panse. Di ki leson ou pran avèk kisa ke ou pa pran. Vrèman li rive nan chanm nan ansanm avèk kouzen an, li mete l kouche nòmal, li leve de pye l met sou kabann nan. Jiskaprezan la, bèl jès. N ap gade kouzen an. Kouzen an lonje, li pèdi kò l, li pèdi tèt li. N ap gade demwazèl la ki te sòti nan salon an, epi nan moman ke li retounen an, li sèlman retounen ansanm avèk sèvyèt peny li sou li. Kisa ki pral pase? Ki entansyon l? Kisa l anvi fè? Li kanpe, l ap gade kouzen an ansanm avèk yon rega, epi l souke tèt li. Se li k wè kisa l pral fè. Epi menm moman an, li pase pye l sou kabann nan. Ta sanble ke l ap moute sou kouzen an. Wi, li moute sou li. Mezanmi, ann swiv ansanm avèk mwen. Men li kòmanse detache chemiz kouzen an. Kisa ki pral pase? Waw! Se tris. Waw! La n ap gade, n ap wè se frè an ki sòti, epi imedyatman ke l rive nan pakin nan, l ap ouvri pòt machin li pou l antre, li bat pòch li, li gade li pa wè katèl li. Jiskaprezan, frè a poko konn sa k genyen. Pandan l ap avanse, pandan ke li rive devan pòt kay la pou l ouvri l, li gade li wè tenis kouzen an ansanm avèk sandal sè a. Oh! Sa m wè la? Kouzen! Sa m ap fè la? Oh, kouzen! Reyaksyon w fè la, m pa panse ou ka fè m. M pati kite w lakay la avèk sista. Bon kounya m parèt anndan m jwenn nou sou kabann. Ou konnen m pa moun pou sa kouzen. Ban m di w kouzen. M te nan salon an m te chita. M te avèk laptop la devan m. Mwen menm m wè m nan chanm nan la, m pa konn kòman m fè la. E m wè kouzin mwen bò kote m tou, m pa konn kòman m fè la kouzen. Ou konnen kouzen, ou konnen m pa moun pou sa. Pa esplike m nan la m pap tande w, ou pa bezwen esplike m anyen la. M pati kite w lakay la, m fè w konfyans kite w lakay la avèk sista, m vini m jwenn nou nan chanm, kote w pase w antre la, w ap di m ou pa konn anyen, rad ou soti, kris mwen m wè sista avèk chevyèt sou li, anndan chanm mwen. M pa ka konprann sa k ap pase a la, esplike m, èske nan rèv m ye? Si m nan rèv esplike m, di m nan rèv m ye, m pa ka konprann sa k ap pase la. Frè, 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 ban m esplike w. Tout sa k ap fèt la, se lakoz de mwen menm. Kouzen pa konn anyen frè o. Kit se te ou menm, kit se te li menm, m p ap tande nou youn nan ka sa la. M pa ka kite nou lakay, m menm fè kouzen m konfyans, m vini jwenn nou nan chanm mwen. La ki reyaksyon sa o? E gad nan fanmi pa gen bagay sa. Ou wè apati de jodi a, nou p ap janm fè sa nan vi nou ankò. Ni yon jou nan vi nou. Mezanmi m kwè nou ase gran. M kite rès la pou nou fè nan kòmantè, pou nou di m kisa nou panse avèk kisa ke nou pa panse. Si e te nou menm ki te nan plas frè an, kiyès nou t ap touye, kouzen an oswa ti sè an? Paske li rale zam li, li tire yo. Men, mwen menm mwen t ap plis renmen pou nou di m èske se sè a nou t ap tiye oswa kouzen an?